Chers amis, bonswa, bonjou, bon aprèmidi, se Robert Magic. Se toujou yon plezi pou nou pale. Videyo sa, mwen dedye videyo sa espesyalman au club des intellectuels en Haïti. Tande wi, videyo sa, si w pa fè pati des clubs des intellectuels en Haïti, cette vidéo n'est pas la vôtre, cette vidéo n'est pas la tienne, ok? Je dédie cette vidéo au club des intellectuels en Haïti. Sètadi ke nèg yo t ap fè yon deba sur l'amour commence par la haine. Ou konprann? Sa se fraz nou te aprann lekòl. L'amour commence par la haine. Men au fil du temps, nous remarquons que cette citation est fausse. L'amour ne commence pas par la haine. Ça n'existe pas. Kijan l'amour ta fè kòmanse par la haine? So, otè ki te di sa, m padone l. Ok? Menm jan, mwen padone anpil otè. Mwen padone Jean-Jacques Rousseau ki te di konsa, L'homme est le produit de son milieu. Au fil du temps, mwen menm mwen se yon nouvo filozòf du 21e siècle. Ou konprann? Mwen se yon filozòf 21e siècle. Men menm mwen di, l'homme est l'auteur de son milieu. L'homme n'est pas le produit de son milieu, paske lòm kapab fè, se nou menm ki fè milye nou. L'homme n'est pas le produit de son milieu. Ou konprann? Mwen padone nèg ki te di konsa, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. M padone filozòf sa yo. Se sa k fè yo pa t vle wè Jezi. Misye te fèt an Nazarèt. Nazarèt se te yon kote ki te pòv. Nèg di konsa, ki bagay ki bon ki te ka sòti nan Nazarèt? Sa se nèg ki prejije. Jezi te frekante tout moun, les pauvres, nèg, moun ki avèg, moun k ap mande nan lari, moun ki kokobe sou nat. Jezi frekante tout moun sa yo, epi li ede yo. So, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es, nan 21e syèk, filozòf Robert Magic di, fraz sa yo, yo pa à la portée de notre siècle, paske nou plis entèlijan, ou konprann? Nou pa filozòf ki te viv nan 15èm syèk, nan 16èm syèk sa yo. Fraz sa yo, n ap mete yo de kote. L'amour pa kòmanse par la haine. Premyèman, l'amour commence par l'amitié. Men sa k fè yo di l'amour commence par la haine nan. M pral di w egzakteman poukisa anpil moun di l'amour commence par la haine. Se paske anpil fwa, yon fi kapab di, m rayi misye, m wè nèg sa ap vin pale avè m. Nèg la tou sesi, nèg la kwochi, pye nèg la, zago nèg la, men gwòsè zago nèg la, men gwòsè pèl dan nèg la, men gwòsè nen nèg la, tèt nèg la grenn l ap vin pale avèk mwen. O o, aprè 6, 7 mwa, ou tande li marye a nèg sa a. Se bagay n ap wè tou toutan. Menm ou menm, ou ka fè eksperyans sa a. On fi ki di, nèg la sesi, nèg la sela, nèg la twò kout, nèg la twò wo, vant nèg la twò gwo, nèg la sesi, nèg la sela. O o! Aprè 1 an, ou tande mari pral marye. Avèk kilès li pral marye? A nèg li t ap pale l mal la. Men sa yo rele haine nan, se pa vre, sa pa rele haine. Pa egzanp, si m al pale ak on fi, Robert Magic al koze on fi, fi a di m li pa renmen m. Se pa haine li ye. Fi a pa santi li alèz avèk mwen. Paske l'amour est fragile. Paske lè w renmen a yon moun, se yon moun ki pral kole sou ou, se yon moun ki pral manyen w, se yon moun ki pral bo w, se yon moun ki pral kenbe men w, fòk san w ale a moun sa. Ok? Si yon fi di l pa renmen w, se pa rayi li rayi w. Li just san l poko mache avèk ou. Men, l'amour commence par l'amitié, sètadi ke si yon fi vle fè zanmi avèk ou, fi a ka renmen avèk ou. Si w al koze ak yon fi, fi a di w li pa renmen w, pa dekouraje. Gon lòt chemen ou ka pase. Ok? Gon lòt chemen ou ka pase pou renmen avèk fi a. Se abitid. Si amitye a pa mache, avèk abitid, w ap arive renmen avèk fi a. Men, fòk ou gen fyèl, fòk ou se yon nèg ki gen pasyans. Fòk ou se yon nèg ki gen anpil pasyans, lè yon fi di w li pa renmen w, kounye a pou w al fè fi a renmen w pa abitid. Kijan w ka fè renmen, kijan w ka fè fi a renmen w pa abitid? Si w konn kote fi a rete, li aksepte pou vin lakay li, al lakay li. Abiye w de trè souvan. Ok, al lakay li chita, pale a moun yo, si gen timoun, jwe avèk yo. Ou konprann? Ou ka pote kado pou timoun yo. Si l pa vle pale avè w ditou, ou ka pale a lòt moun nan kay la. Pale ak yon frè, pale ak yon kouzin. Toujou prezante nan kay la. Byen abiye, ou santi bon, ou parèt. Toujou vini. W ap ba l abitid la. W ap vini. Lè ou prale, di l, di Nadège bonne nuit. Ou konprann? Byen janti. Di Nadège bonne nuit. Chak tan w vini, di Nadège bonne nuit. Toujou ba l abitid sa. Bonne nuit Nadège. Ke Nadège reponn, ke Nadège pa reponn, di l bonne nuit. Ok? Si w ale konsa, bon li ka pa menm pran yon mwa, tanzantan w vini, ou di l hi Nadège, piga w di l anyen ankò, paske li di w li pa renmen w. Se di l di l pa renmen w. Li ka poko konprann ou, ou pale a moun yo, moun yo ka di Nadège nèg sa ke men l janti wi, ou kòmanse ap pale, pale, pale. Pafwa ou ka pote yon bouke flè pou li. Ou konprann? Epi yon jou, Nadège ka mande, li te di m bonne nuit, paske se yon abitid ou ba li. Bonne nuit, bonne nuit. Nadège menm ka mande, èske Robert te di m bonne nuit? Si w pa di l bonne nuit, li ap fache. Paske ou vin ba l yon abitid, bonne nuit Nadège, bonne nuit Nadège, bonne nuit Nadège. Epi yon jou konsa, Nadège ap mande pou bonne nuit pa li, epi renmen an sou chemen, ou prèske renmen. Men men mwen genyen plizyè, e pa istwa m ap ba w non, se bagay ki vrè. Premye istwa m ap ba ou, te gen yon patnè, yon ti dam, se zanmi nou. Ou konprann? Li gen yon patnè k renmen li. Li di l pa renmen misye. Li pa renmen misye ditou, ditou, ditou. Misye fè 1 an ap fil. Pral kouri sou 2 zan, li pa vle. Men patnè a gen pasyans. Se yon nèg ki pasyan. Kòm mwen di w, fòk ou gen pasyans. Lè fi a pa renmen w, ou pral fè l renmen w pa abitid. Misye toujou vin nan kay la. Misye toujou pale avèk li. Misye pa pale, piga w pale bagay de renmen non. Li pa renmen w, li di w li pa renmen w. Kounye a se pa abitid li pral vin renmen w. Misye toujou vin nan kay la, lè l prale, li bo tout moun. Li bo l sou jou. Ou konprann? Tifi a vin malad lopital. Misye ret lopital la nèt. Tifi a fè 3 jou lopital, se misye ki vin lopital la, pote flè, pote dènyè bagay. Misye kanpe la. Kounye a, gon lè misye al nan restoran ak tifi a, epi pandan y ap manje konsa, misye di, m gon randevou wi. Tifi a di, avèk kilès ou gen randevou a? Li di, a, yon dam ki envite m vin manje avè l. Tifi a di, o o, bon avè m w ap manje pou w ap di m konsa w gen lòt fi ki ap tann ou, epi yo renmen. Èske w wè kijan w renmen fèt? Misye vin ba l abitid, misye al lakay la toutan, misye bo l sou jou. Ou konprann? Li malad, misye la lopital la, yon jou y al nan restoran, misye di dam nan l ap vini, dam nan di l non, w ap chita la, se avè m ou ye. That's it, renmen an fèt. Gon lòt istwa ki similè. M gon patnè an Ayiti ki te renmen yon dam. Ou konprann? Nou nan menm lekòl, dam nan di l pa vle misye. Dam nan di l pa vle misye, l pa vle, li pa vle l. Misye rantre Etazini, misye pa janm, kòmsi m ta di w abandone fi a. Misye toujou ap rele fi a nan telefòn, fi a pa vle pran telefòn, rele fi nan telefòn, misye kenbe la par abitid. Misye pale a tout moun nan kay la, misye pale a frè, misye voye lajan, voye tout bagay, epi bagay yo fèt, bagay yo vin fèt. Alafen, bon, yo moun yo marye, yo gen plizyè pitit. Men, si moun nan pa t renmen w, ou fè l renmen w par abitid, li vin renmen w par abitid nèt. Ou wè, amou fizik, paske gon lè mwen pale a dam sa. Li di m konsa, mari l la, se kòmsi se yon zanmi li ye pou li. Li pa gen feeling pou yo fè sèks ankò. Li vin wè misye kòm yon frè. Ok? E kòm frè la, kòm m ta di w, se abitid la, li vin wè misye kòm yon frè. Lè y ap fè sèks, li pa santi anyen, li vin wè misye se yon frè pou li. So, se konsa ou ka, se de fason ou kapab, pou nou konkli, e de fason ou ka renmen. Ou ka renmen par amitye, ou ka fè moun nan renmen w par abitid. L'amour commence par la haine, non. Haine et l'amour sont parallèles. Les deux ne se rencontrent pas. Ok, les deux pa rankontre. L'amour et la haine. Pou m konkli, sa k fè moun yo toujou di l'amour commence par la haine, se paske medam yo konn ap di yon nèg gen dan long, yon nèg gen pye kwochi, nèg la magouyè, nèg la kouyang, nèg la gen tout kalte defo, aprè 2, 3 mwa, ou tande sa menm nèg sa al marye, menm nèg li t ap di k sesi, ki sela. So sa pa rele la haine paske l'amour est fragile, e sitou lè medam yo ap grandi, yo gen yon nèg ki nan tèt yo, sa nèg sa pou yo marye. So afè de l'amour commence par la haine nan, n ap kite sa. E videyo sa se te pou les intellectuels d'Haïti. So nou ap ale, kenbe la, se te Robert Magic. M ale.